Kot bon Ayisyen yo, kot bon Ayisyen yo? E m te vle fè nou wè travay prezidan li menm t ap fè. E sa se baraj Latànri a ke anpil moun nan peyi a pa t konnen. E men m panse tout moun ki konn gen chans fè sa k rele depatman Nò, e travay sa li menm li twouve nan zòn Grann Rivyè di Nò, men abitasyon sa rele Latànri. E se yon baraj ki te la depi nan ane 1980 yo, ebyen ki te kraze, ebyen prezidan Jovenel li menm, ebyen te pran desizyon pou l te kapab refè travay sa a pou pèmèt ke zòn sa a ke li kapab gen dlo. Yo voye dlo sa nan katye Mòren, Limonad pou kapab awoze tout zòn sa. Ebyen kote moun yo ta pral gen posiblite pou jwenn dlo e pou wouze tè yo e pou fè jaden. Ebyen malerezman menm fòs fè nwa a, sa ke yo rele oligak, oligak kòwonpi ansanm avèk tout tchoul yo, ebyen nèg yo menm ta pral rive asasine prezidan pèp nan, ebyen pou menm ke travay sa yo kapab kanpe. E nou kapab wè la e kòman e dlo ap devide, anpil dlo, se vrèman yon trè bèl travay. Ebyen nou menm e m te pran desizyon sa e fò menm ke mwen te peye avyon pou m vin Ayiti, pou m vin gade travay sa yo. E paske travay sa yo, e jounalis, machann mikwo yo, e tchoul boujwa yo, tchoul moun ki anpeche peyi Dayiti devlope, yo p ap janm montre nou travay sa yo. Yo p ap janm montre nou travay sa yo paske travay sa yo ki o pwofi de pèp nan, ki o pwofi de tout mas la, ebyen pou travay sa yo menm kapab bay nou manje, bay nou travay, e bay kouran nan peyi a, ebyen bagay sa yo pa t janm enterese nèg yo. E la n ap gade se menm rivyè sa ki sòti Bawon, ebyen ki pase Limonad, wè se menm dlo sa, nou ka gade kantite dlo ki deja kapte la, ebyen pou te kapab alimante tout zòn katye Mòren, Limonad e Otrou. Dlo sa gen posiblite pou te kapab bay tout e awoze tout tè sa yo. Ebyen malerezman nèg yo rive yo asasine prezidan an. Se jis menm pou travay sa yo pa janm arive konkretize. Men nòmalman se yon travay ki deja sanse fini. E nou ka tande la kantite dlo k ap debòde, nou ka wè kòman dlo ap vide. E kòman dlo ap vide. La se vrèman se yon bagay ekstraòdinè. Se yon bagay ekstraòdinè. E m panse ke nou kapab wè ki kalite travay prezidan Jovenel Moïse t ap fè. Malerezman nou gen yon pèp ki pa ka konprann anyen, se yon pèp yo kraze brenn pèp nan, yo kraze sèvo pèp nan, e pou yo kapab kite nèg André Michel, Youri Latortue, e avèk tout lòt pakèt bann vagabon yo, e pou menm pou fè pèp sa tiye tèt li. Nou ka gade kantite dlo ki kapte, e men tout sifas nan, wè, se pou nou wè travay nan. M ap mache, e pou nou kapab wè travay nan, pou nou wè se ki kalte travay prezidan Jovenel li menm t ap reyalize. E m sonje lontan mwen menm lè m te konn ap fè zòn nan, e nou te konn wè e kakas beton sa yo ki montre ke la te gon baraj. Ebyen men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni mezanmi, men ni. Hein? Èske nou wè? Malerezman m pa yon teknisyen nan domèn nan pou m ta va di nou e evalye ki kantite espas travay sa etann sou li. Men m panse ke n ap wè vrèman se yon travay ekstraòdinè. E pèp nan batay la nan men nou. Si nou vle na kontinye, na kontinye batay nan paske Jovenel Moïse li menm li bay vi l pou nou. Hein? Li bay vi l pou nou. Ebyen, e m panse kanmenm n ap ka konprann. Men ni, men ni, men ni. Men ni. Nou wè? La a se fè ki te deja e ki kadriye pou beton te koule. Nou wè yo? E men ni, men ni. Nou wè? Dlo k ap koule. Beton pa gentan fin koule nan pati sa a. San pou otan tout travay sa yo sanse kanpe. Kounye a la pou Ariel avèk bòs li pou. diri pa plante nan peyi a, patat pa plante, manyòk pa plante, ebyen pou se menm nèg boujwa sa yo ki kontinye ap achte kontenè diri, manyòk, patat, tout bagay, ebyen pou vin bay pèp lan, yo menm y ap fè pakèt lajan, men yo pa gen okenn travay, anyen ke yo kreye. E m panse fò ke m te pèdi tan, e m te pran tan pou m kapab reyalize, fè videyo sa, pou moun ki pa gen chans wè travay nan, ebyen, e pou n kapab fè wè travay sa. Nou pral pòste, nou pral pibliye travay sa sou Facebook, e pou tout Ayisyen nan tout kwen mond lan kapab wè ki kalite travay, ebyen, prezidan an t ap reyalize. Men ni, men ni mezanmi. Nou ka wè sa m ap mache sou li a, se, e nou te kapab di se yon kondwi dlo ke l ye, se la a, tout dlo sa a, ebyen ta pral ale nan katye Moren, Limonad, Otrou, tout zòn avwazinant nan, avwazinant yo, ebyen pou kapab e bay zòn nan dlo, bay popilasyon mwayen, ebyen pou yo kapab fè agrikilti, fè elvaj, pou yo kapab mèt tèt yo. Malerezman, nèg yo asasine rèv pèp nan, e sa k fè m mal nan, se pa lefè ke jiskaprezan, mwen wè ke popilasyon poko konprann travay ke prezidan Jovenel t ap reyalize, malgre tout prèv yo la. Gade yon travay mezanmi. Kisa hein? Kisa yo ta bezwen di w ankò? Hein? Men ni, gade. Kot Ayisyen nan Etazini, kot Ayisyen nan Chili, Ayisyen nan Brezil, Ayisyen nan Sendomeng, Ayisyen nan Kanada, Ayisyen an Frans, Ayisyen nan Gwadloup, Giyàn Fransèz, hein? Ayisyen ki nan lòt depatman yo, nan peyi Dayiti, ki pa gen chans pou n te kapab wè travay Prezidan Jovenel t ap reyalize. Sa se dezyèm baraj ke prezidan t ap fè. Sa se zòn sa rele Latanri, ki twouve l nan komin Gran Rivyè di Nò. E abitasyon sa kote baraj sa ye rele Latanri. Nou ka gade. Men, wè, gade malaksè ki kanpe la, hein. Tout sa yo se lajan leta. Lajan mwen menm ansanm avèk ou. Kòb e transfè m ap fè Ayiti yo. Kòb lòt moun yo. Dola 50 yo. Apèl telefonik yo. Chak kòb ke w mete 10 goud, 25 goud sou e telefòn ou, Natcom oubyen Digicel. Ebyen, leta deja gon frè ke yo pran nan yo. Ebyen men kote nèg yo, men kote Jovenel li menm men kote l t ap envèsti kòb sa yo. Ebyen nèg yo fin asasine prezidan an e kounye a la n ap tann ke pou nou wè tout travay sa yo kontinye. Men ni. Men travay prezidan t ap reyalize. Alò m swete ke nou menm e nou pral byen gade videyo sa pou nou wè travay ebyen prezidan t ap fè nan zòn nan ki te kapab kontribye nan devlòpman peyi a. Nèg yo asasine prezidan an. Mwen vle ke e tout moun wè travay sa a. Men ni. M sòti byen lwen. Hein? Hein, m ap mache la se sou e kanal sa a ki deja betone, ki ta pral voye dlo sa a, ebyen, e nan lòt zòn pou kapab awoze. Men ni. Wè, gade jan dlo a chita. Men ni. Men ni. Mezanmi, kisa nou vle ankò? Pèp ayisyen kale je nou. Fò nou chwazi èske nou kondane pou n fè tout rès vi nou e kòm pèp ki pi pòv, pi mal nan mond nan oubyen n ap chwazi bay tèt nou direksyon pou n refè vizaj nou kòm yon gran pèp. Tout moun konnen istwa peyi Dayiti deja. Se yon peyi ki deja e fè non l atravè e gwo batay ke zansèt yo te fè pou n te kapab yon nasyon, yon pèp e kòm premyè nasyon nèg nan mond.